Bonjou tout moun, kòman nou ye? E m pral brèf avèk videyo sa, m ap mande n silvouplè pou nou ede m pataje l paske se yon emergency kote ke nou gen yon bèl e yon jèn ti demwazèl ke n ap chèche la a. E li gen yon sè li ki ekri mwen ki di Wid depi e mwa out, kòmansman mwa out, nou pèdi kontak avèk li, nou pa konnen sa k pase egzakteman silvouplè. Kòm ou gen anpil moun ki pran wout lan, ki Meksik, ki Gwatemala, ki Honduras, ki Panama k ap swiv ou, ede nou fè mesaj lan pase pou nou kapab konnen ki sa k pase egzakteman avèk Stéphanie. Stéphanie se yon jèn ti demwazèl, yon bèl ti demwazèl ki te pran wout lan avèk entansyon pou l te rive Lèzetazini, men li vin pèdi kontwòl e fanmi li, fanmi l vin pèdi kontak avèk li. Donk le pli souvan moun sa yo, nou konnen dèfwa moun nan gen dwa, yo gen dwa vòlè telefòn li, li poko gen kòb, li pa gen aksè pou l kontakte fanmi an, li pèdi kontwòl yo. Enben le pli souvan lè moun yo kontakte nou, nou menm nou pataje e videyo sa yo, nou pataje foto moun nan, e konsa nou fè kontak la ant fanmi ak fanmi. E m ap mande n silvouplè pou n ede m pataje videyo sa a, kèlkeswa kote w ye an, paske san w pa atann yon moun kapab wè videyo sa ki wè Stéphanie, paske nou konnen sè dènye tan gen anpil konpatriyòt nou yo ki gen pwoblèm mantal, so lè sa yo vin pap ka gen kontwòl tèt yo, vin pap ka kontakte fanmi yo, e konsa tou gen anpil nan yo tou ki pa gen kòb pou yo achte yon telefòn oubyen yo pèdi telefòn yo, yo pa gen aksè a lajan, yo pèdi kontak tout moun, tout fanmi yo. Donk lè konsa nou menm, travay pa nou an, nou fè kontak de moun a moun, konekte fanmi yo. So videyo sa m fè l, e se jan nou wè a, mwen ap mete foto Stéphanie an la trè, trè, trè gran pou nou kapab wè li. E si yon moun ta kwaze l sou wout ou, keseswa l te Panama, keseswa l te Honduras, nenpòt kote oubyen Meksik, nenpòt kote w ta wè li, silvouplè pa ezite kontakte nou paske fanmi an dezespere, pli presizeman yon sè li ki ap viv Lèzetazini, donk ki pa gen kontwòl li e ki ta renmen gen kontwòl li ankò, men lamentablemente yo ekri l sou telefòn li, yo pa jwenn li, yo rele l, yo pa jwenn li. Donk kounya la ou menm ou kapab ede nou fè travay lan, kote ke w ap ede nou pataje videyo sa a pou tout moun kapab wè videyo e pou foto Stéphanie, pou si yo ta wè l swa nan lari, swa nenpòt ki kote, pou yo kapab konnen, pou yo kontakte m, e konsa m ap mete yo an kontak avèk fanmi an, oubyen si yon moun ki ta gen pwoblèm mantal li ta ye, ou konn a toujou kontakte nou, epi m ap mete w ou menm an kontak avèk sè an, sè an ap kapab kontinye di w kisa pou fè, kijan pou fè pou ede l, pou l kapab ede Stéphanie. Nou e konnen gen anpil moun ki pèdi lavi yo nan wout lan, men nou konnen gen anpil moun tou ki dekonekte avèk fanmi yo, se paske yo gen pwoblèm mantal, swa yo lopital, swa yo, paske lè w fin fè wout lan, e gen de seri de ti bèt ki nan rajè yo di m ki konn mòde w, ki ba w enfeksyon. Le pli souvan gen anpil nan moun yo ki vin pa ka mache, pye yo anfle, yo rive yo oblije etène yo nan lopital nan peyi Panama. Donk si ou menm, paske m gen moun pa m ki aktyèlman la lopital paske yo mache twòp, yo vin dezidrate e yo pa t gen sewòm. Donk kounya la yo lopital, men gras a Dye telefòn yo pa t pèdi. Yo kontakte m, mwen kontakte fanmi, lòt fanmi, e jiskaske moun sa yo, tout moun trankil, yo konnen se swen y ap pran ann atandan e aprè pou yo kontinye fè wout lan. Donk si ou menm, zye w ta tonbe sou Stéphanie nan enstan sa a, tanpri pa ezite kontakte m epi ede m pataje videyo sa silvouplè. Pa bliye, m la pou m enfòme w, men m pa di w ni fè l, ni pa fè l. Fè sa kè w di w fè a. E m ap konseye w tou, pa kite pèsòn moun fòse w pran wout lan si w santi w pa ka pran l. Donk, aji selon kè w. Nan men tèt moun.